anpil deba sou kesyon Araujo a. Men Araujo, jodi a l jwe aryè lateral dwat. E mwen tande pwen dentèwogasyon sou sa. Poukisa ou fè misye al jwe lateral dwat alòske se aryè santral e li jwe pifò match yo? E poukisa se al chanje misye pou ka bare Vinicius, etc. Mwen panse ke Xavi fè yon ti erè nan sa. Men m konprann misye. Erè ke misye fè a, se ke misye di tèt li, Vinicius se vre, de retour, apre blessure, li poko jwè ke li ye a, men Vinicius rete Vinicius. Alò la m ap di nou, mwen antre nan lespri, mwen antre nan brain Xavi Hernandez. Xavi di tèt li, m p ap pran chans. Vinicius rete Vinicius. Xavi di tou, poukisa pou m chanje yon bagay ki toujou ban m rezilta nan Klasiko yo? Araujo toujou, tankou m ta di w yo di, se bouchon Vinicius. Gon seri de nèg menm ki te di, ah, lè match sa pral jwe, Araujo pran Vinicius, li mete l nan pòch li. Li fèmen l. Donk Xavi kòm antrenè, misye jwe kat l abitye jwe, ki abitye ba l rezilta. Misye jis klasik. Li mete Araujo aryè lateral dwat, epi li mete Koundé lateral, aryè santral. Misye pèdi match la pou sa. Paske 2 premye gòl yo, Koundé sou yo. Mentnan, e se pa menm pou sa non k fè m di misye m gen pwoblèm avèk chanjman sa. M gen pwoblèm ak chanjman sa paske Real pa jwe menm jan ankò. E Xavi konnen l. Xavi di l yè nan konferans de près la, lè yo mande misye, e match ane pase a, match ane sa, ane pase ou woule Real Madrid, ou ba l 3 a 1, e èske sa kapab gen yon kèlkonk konsekans oubyen enpak sou match jodi a? Xavi di sa pa gen anyen pou l wè paske Real Madrid jodi a se yon lòt Real ki jwe avèk yon lòt achitekti anndan teren an, ki jwe nan yon distribisyon de jeu ki totalman diferan, 2 pwent, 4 mitan teren, alòske yo te toujou a 3 devan, 3 nan mitan. Xavi konnen l. Jodi a, Vinicius pa elye goch li te ye anvan an. M pa pale de fòm jwè a non, m ap pale de pozisyon l menm sou teren an. Jodi a, misye antre anndan kare. Mwen panse, kisa k pase? Real Madrid depi nan debi sezon an, depi nan pre-sezon menm, Ancelotti eseye yon lozanj anndan teren an. Gon 6 devan defans, gen 2 enteryè, epi gon nèg ki devan yo ki se Bellingham, epi w gen 2 pwent. Depi w nan chema sa, ou pa totalman nan yon dinamik delye ankò. Pa gen afè elye ankò. Evidamman, yon faz nan match la gen dwa voye Vinicius elye goch. Men jodi a, si w gade match la, w ap wè misye fè 2 gòl apati de anndan teren an. Sa vle di kisa? Poukisa pou m genyen pi bon aryè m nan, pou m al egzile l adwat, pandan ke moun li pral make a p ap vrèman rete sou lèl dwat Barça a, ki se lèl goch Real. Li p ap vrèman ret la. Li pa janm ret la nèt depi sezon an kòmanse. Real nan yon lòt chema. Sa vle di lè misye fè chanjman sa a, li just fè chanjman an tankou se yon tchala. Ou konnen lè w ap prepare yon egzamen, elèv lekòl yo, elèv inivèsite yo k ap swiv mwen la, n ap konprann sa m ap di a. Yo di, ah, sa konn sòti wi nan egzamen an. Etidye l. Epi nèg la etidye l, li etidye kesyon an, li etidye repons lan. Kounye a, ou gen dwa wè, pwofesè a ki entèlijan, li te elèv tou. Li jis chanje yon ti bagay nan kesyon an. Li jis chanje kesyon an petèt yon ti plas, e repons yo, epi ou rate kesyon an. Poutan se menm kesyon an, menm kontni an. Moun yo konprann yo di w content is content. Kontni an se kontni an. Si w te etidye kontni an, sa pa t ap rive w. Paske w t ap konnen sa kesyon an mande, ou t ap konnen repons lan. Men, yo etidye kesyon an, yo etidye repons lan, yo etidye tchala. Sa vle di, sa konn mache, ann replake l le jour de l'examen. Se sa Xavi fè la. Misye just replake l, men kontèks la diferan. Se sa k fè mwen panse misye pa t gen dwa fè chanjman sa. E match la misye pèdi l pou sa tou. M pa vle lage tout chay la sou do Koundé, men premye gòl la, li klè ke misye gaspiye l. Dezyèm gòl la, li pa toutafè misye, men ou wè klè ke misye al eseye mete òjè a, òjè a pa mache. Twazyèm gòl la, misye tante bloke yon balon, se yon pas li fè pou Rodrygo. E, alò 4 a 1. E, donk, penal la, se vre se Araujo, men, lè w gade byen, ou ka di ke wi, se lekip, paske se la réalité de la saison du Barça, se yon ekip ki pran gòl pratikman a tous les matchs. Si m al gade, m ap pran rejis de match ekip Barça a jwe sezon sa a, w ap wè ke sa rive yo. Mentnan, chanjman, mwen m pa plis te gen pwoblèm ak chanjman pa rapò ak eta de fòm Vinicius non. Vinicius rete Vinicius, bon, un bon joueur reste un bon joueur. Pwoblèm mwen se ke se pa menm ekip Real la. Ou konprann? Se pa menm ekip Real la. Pa rapò a sa, m panse ke misye pa t oblije fè chanjman. Mentnan, mwen pa di ke se yon dezekilib de la défense du Barça de chanje Araujo e pou mete Koundé. Yo fè l konsa tout tan, li mache konsa tout tan. Ou konprann? Sof ke menm kondisyon yo ap bay menm rezilta. Alò, menm chanjman yo ap bay menm rezilta si se menm kondisyon yo. Men se pa menm kondisyon an paske ekip Real la diferan. Ou konprann? Jan ekip la kanpe sou teren an diferan, donk ou pa ka ba li menm jan an. Lè m ap gade ekip Barça a, mwen pran, m t ap pale talè a de rezilta yo. Yo pran gòl nan pratikman tout match yo jwe. Sa vle di se pa yon Real, se pa jodi a. Real ba yo 4 gòl, m sote Osasuna paske Osasuna yo fè l filè vyèj. E Las Palmas ba yo gòl, Almeria ba yo gòl, e sesi 2 gòl, Valence ba yo gòl, Anvers ba yo 3 gòl, Girona ba yo 4 gòl, kont, bizarman kont Atletico Madrid ki se youn nan top team an Espay yo, Atletico pa t ba yo gòl nan Liga a. Porto ba yo gòl, Rayo Vallecano ba yo gòl, Alaves ba yo gòl. Yo pran gòl nan pratikman tout match yo. E ou pa, li pa gen anpil, pa gen anpil bagay ke w kapab fè konsa. Bon, mentnan, kòman yo ka korije sa? Trè difisil, on est en mi-saison. Èske yo pral sou mache transfè a? M pa kwè ke yo gen senti finansye pou sa d'une part. D'autre part, m pa twò kwè tou ke se pwoblèm nan jodi a. M pa twò kwè ke se pwoblèm nan jodi a. Alò, fòk Xavi eseye korije kaye l. Misye se yon ideyalis ki kwè ke foutbòl la jwe yon sèl jan. E m konprann li paske li leve konsa, li leve nan kay la, kay la bay rezilta, kay la toujou gen manje ladan vre. Ou konprann? E li pa wè l k ap fè yon lòt bagay. Men dèfwa, fò w fè ti varyant yo, ou konprann? Fò w chanje bagay yo. E m panse ke kounye a la, misye chita sou yon chèz, chèz la cho. Chèz la cho paske, anba dèyè misye, paske rezilta yo kòmanse, paske lòt jou, misye fè yon konferans de près kote l ap bay bilan, li di li sou tout tablo, li nan Sipè Koup, li nan Koup di Wa, li nan Liga, ou pa t ka di l anyen. Ben, plis sezon ap avanse, plis manti yo pral kòmanse, tankou m ta di w, yo pral devwale, paske kounye a ou pèdi Sipè Koup la, w ap elwanye w nan Liga a de tanzantan, moun yo pral kòmanse plenyen, e kounye a la, ou pral kòmanse santi ke gen rezon nan plenyen yo. Ou konprann? Osi lontan ke gen de twa rezilta, ou nan batay toujou, sa pas. Men, lè w gentan pèdi 2 fwa kont Real, moun yo ap pran nòt pou ou, ou konprann? Tout bagay sa yo, yo pral peze sou Xavi, e m panse ke misye nan yon bon moman pou l fè chanjman an, paske nou nan mitan sezon an. M pa kwè l twò ta, men fòk ekip la efektivman repanse 2 aspè sa yo. Devan an, ki pa ka fè gòl yo pa rapò ak kantite okazyon ke yo kreye, e ban dèyè a ki pran gòl nan tout match yo, ou pap chape konsa. Ou pap chape konsa. E mwen tande Ancelotti talè a briyèvman nan yon ti entèvyou anvan m vin nan mikwo a la a Marca, misye di ke skò la egzajere pa rapò a volim foutbòl Barcelone jwe. Bon, Ancelotti on le sait, c'est un entraîneur modeste, très sage, e se pa yon nèg ki pral frape w pandan w atè. M pa janm wè misye nan sans sa a, men m konprann sa misye vle di a. Sa di Barcelone jwe. Ekip la jwe, ekip la jis 1 pa ka fini, e ekip la pa kapab kenbe okenn skò, ou pa ka kenbe yon ofans, yon atak ekip advès yo.